Bonswa tout moun, bon dimanch, Missy J ansanm avèk nou. Jodi a m pote 10 konsèy pou nou medam. 10 pawòl pou w pa janm repete yon gason si w vle yon relasyon mache. Pa bliye gason ayisyen nou yo, yo gen ògèy, yo gen kòlèt. Gen pawòl ou di yon gason, menm si l ap viv avè w, toutotan diliv tè a pa sou lestomak yo, yo p ap lage w, yo p ap padone w, yo kenbe w dè kou, yo kenbe w nan sèvo, yo kenbe w tout kote. Gen pawòl lè w di yon gason, se kòmsi li gentan konnen se bezwen w pa bezwen l ki fè w di l sa. Men olye pou di l ke w pa bezwen l, ou pito w ap moke l, w ap ba l jouman, w ap ba l bouch di anba. Pran egzanp lè w avèk yon gason, di l konsa, lè w di moun nan, se mwen menm wi ki vle ret nan relasyon sa avèk ou. Ou pa wè zanmi fanmi m yo, yo pa menm renmen w menm pou mwen? Se mwen menm wi ki vle rete ansanm avèk ou. Kisa w panse moun nan ap panse lè ke w di l sa? Se swa ke l pa bon gason ase, oubyen li pa kanpe byen ase pou fanmi w, zanmi w ta aksepte w ansanm avèk li. Se pou ki moun ou nan relasyon? Ou nan relasyon pou tèt ou oubyen ou nan relasyon pou zanmi, fanmi w k ap di w kisa pou fè, ki moun ke yo chwazi pou ou? E lè w di gason an konsa, sispann poze tèt ou kesyon. Èske se nèg sa, ou wè nèg kouwè, ou wè nèg mal kanpe tankou w te ka mari m? Ou pa wè se sikonstans lavi a ki fè m avèk ou? Si sikonstans lavi a fè ou avè l, pou ki rezon w pran l? Pafwa nou expect twòp de patnè yo. Pafwa ekspektasyon nou yo twòp. Yo diferan de sa ke moun nan li menm li gen nan ajenda pa l. Sa w wè w gen nan men w, ou wè w pa konn konsekans li a. Se lè l pa la w ap konn valè l. Se lè pa itil pa la pou konn kòman l te itil. Pa mache rakonte tout moun kòman mari, kòman moun sa ke w gen nan men w lan w rele mawozo ap sèvi avèk ou. Yo p ap ba ou bon konsèy vre. Gen bagay ou pa repete on gason nan relasyon avè l, ki kapab yon maleng, menm si li rive l pa janm di w anyen, men maleng sa p ap janm geri. E lè w di gason oubyen lè w ap konpare li avèk lòt zanmi, fanmi, frè mari, frè sesi, frè sela, lè w ap konpare l avèk lòt moun, de sa l pa vo, de sa l pa fè, se yon negatif konparezon l ye. E malgre sa, lè w fè l ankò, w fè l nan figi moun nan. W ap montre l kòman w ap konpare l avèk mari entèl. Ou pa wè mari entèl fè dis, mari entèl fè dat, ou pa wè mari entèl tout ap vwayaje, ou pa wè mari entèl tout ap fè sa, se achte machin, fè yon seri de bagay, tout sa madanm ni mande li, ba li l. Konparezon an pa bon. Lè w di yon gason li antò, oubyen lè li fè erè pou li aksepte l, ou di gason an, ou menm menm nan w pa janm aksepte tò w, ou pa janm aksepte erè w, ou tèlman idyo, tèlman nèg mòn, ou tèlman enbesil, ou pa janm ka aksepte erè w, ou pa janm ka sesi, gason pa renmen sa. Lè w ap konpare li tou avèk èks ou, kisa èks ou te konn fè, ke li menm li pa fè. Gason pa renmen konpare avèk èks. Si w bezwen manje zo yon gason, se konpare l avèk èks ou. Di l men sa èks ou te konn fè nan pou fèt ou. Lè fèt ou rive, lè fèt anivèsè moun nan bliye, w ap di l konsa, ou menm menm nan, èks mwen te konn toutan, se pa menm mwen menm non ki te konn fè l sonje. Èks mwen te konn tout ap mennen m sòti, te konn tout ap fè sa. Lè w di li tou, ou di gason an pou l entwodui w avèk zanmi, kowòkè l. Entwodui m non avèk tèl moun, entwodui m non avèk tèl moun. Lè w ap rele nan tèt li, lè w ap rele nan tèt gason, ou fè l pi egare, oubyen ou fè l kouri lwen w, menm jan avèk yon timoun. Ou pa kapab kominike avè l, se toutan se rele w ap rele, rele, fè moun nan wont devan moun. Lè w ap di li, li pa womantik, li pa reprezantab devan zanmi w, devan fanmi w. Ou di li, ou konn det moun ki pi byen kanpe, ki pi bagay ke li, ki twò, li twò di, ou te gen tèl moun nan men w ki te, ou konprann? W ap fè yon konparezon kòman li menm li pa womantik, ki kote moun sa yo te konn mennen w. Lè w ap di l, lè moun nan mande w pou l ede w nan yon bagay, w ap di l non. W ap leve yon chaj, li mande w pou l ede w, ou di l non. Li panse ke li pa gen valè nan zye w. Li sèlman la tou. Men se pa pou di se yon moun ke ou vrèman apresye oubyen ou mete ou ba yon plas nan lavi w. Lè w ap di moun nan li immature. Li rezone menm jan avèk yon timoun. Ou menm rezònman w yo pa janm bon. Tout panse w se panse timoun, tout sa w fè se panse timoun. Ou fè moun nan santi ke l enferyè. Se kòmsi w ta di l rete chita kay manman n pito olye pou l ta pran yon fi oubyen pou l ta nan yon relasyon. Lè w di gason sa k nan pantalon w nan, se pou bèl twal ou pote l. Pantalon k sou wòb ou menm e pou bèl twal ou pote l. An nou chanje. O, si se pou mwen menm menm nan, ou te mèt bay nenpòt moun ki vle l. Bay yon moun ou jwenn ki vle l. Lè w di yon gason pawòl sa yo, menm si w wè w mouri, li p ap di podyab pou ou. Paske gason nou yo anpil fwa, yo kenbe sa nou di, sa ki fè yo mal nan kè yo p ap pale. Gen gason k pale men se pa tout. Gen anpil gason, lè ke li pa kontan l pa pale. So nan ka sa medam, si ke w gen yon relasyon, ou konnen ke w vle relasyon an, menm lè moun nan pa yon moun ki twò bon, menm si ke l gen erè, li gen bagay ki pa bon nan li, ke w pap janm jwenn yon moun ki bon nan tout bagay. Se pa tout bagay pou w mache di moun nan, se pa tout bagay pou kite pawòl nan bouch ou repete. So pafwa nou menm ankò nou koz nou viktim nan relasyon, paske gen pawòl lè w di moun nan, li kenbe l li pa geri, e sitou lè w wè yo pa ba w repons. At least si moun nan te ba w repons, ou ta konnen kisa ke l gen nan kè l, ou ta konnen kisa ke l ap panse. Se te Missy J avèk nou, mèsi paske nou te rete tande m. A la pwochèn e bon dimanch.